Veye avèk trak sa n ape ripe. Si nou mete men nan men m gade kijan n ape rive. A monchè ou konn bagay yo. Yo, sa bèl wi apa. Konn bagay yo kijan yo ye deja. Lage sa nan men m apa m mete l deyò. Ah monchè m pap ka lage l nan men w non paske m pap ba w manti menn pwojè sa yon pwojè m pran anpil tan menn m ekri l m pap ka ba w l. Blòdè m ye, valè bèl mizik ou fè sa wonn. Non, m pap ka ba w l. Ok, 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 ann pi klè, ou mèt vann mwen. Non, te mèt fè sa pou fè m pap ka ba w l, m pap ka ni ba w l, m pap ka ni vann ou paske yon pwojè m travay anpil pou li menn e m pral lage l la m konnen sa deja pase. Konprann sa m di la? Valè hit ou fè menn, ou fè hit ou ka fè m pase. Menm ke sa menn, ou konnen. Mwen blòdè nou ye frè nou depi lontan monchè. Gon pwovèb ki di moun pa janm fin gen lajan e chache n ap chache. Ou konprann tank nou genyen plis sa l ap pi bon. Ah ou blaze m monchè. M pa konnen. Ou konprann? Ou pa jere m li menn? Ann. Wi frè nou ye, jere m li non papa. Ah m pap kapab baz. Gad non m ap ba ou. M pap kapab, depi wè m di. Ebyen ok, pa gen cho non. Plage. Yo, lè w gen mizik la, fè m konnen wi papa. Bon bagay m pral tcheke koz. Yo, Batman ak la frè. Sa k pase menm? Papa nou follow. Kote w pral la menm? Lakay ou m ta prale la wi. Bon men lakay ou m ap desann la wi. Yo, nan, yo m poze la menm. Yo despektan fèt la menm, fè m eksplike w sa. Ki derespektan fèt la menm? Sa k pase? M poze la menm. Oh, sa w konnen menm? Sa k pase menm? Di m non menm. Konnen menm yon mizik menm, m pran tan m ekri menm, mizik m te ka pase menm, m te ka fè hit menm. Yon ti vakabon m gen menm, misye pran mizik la menm. Sa k pase? Kote w jwenn bagay sa w di a menm? Kot misye jwenn kaye a menm? Lakay la gèlè met kaye a menm, lè m soti menm, misye pran mizik la menm. Yo m pa. Sa k pase? Misye bon zanmi w misye ye menm? Monchè m konn koze a misye, konnen m konn nèg la. Oh, anben sa k pase menm? Misye merite lanmò wi papa. Alèz monchè, lanmò menm, fè misye. Men sa k pase ou menm, kisa w deside fè? Fize n ap fize misye men nou konnen w ka jere sa mwen. Ou konn kijan bagay la ye kòb blip li ye. Alèz. Talè m ap fè yon apèl men. Ah cho bro. Non misye pa ka fè bagay konsa menm monchè. Mizik m te ka pase, m te ka tou fè hit men. Ye. Kote n ye la mesye? Ah gon ka la gen mwen m ap pull up sou nou talè. Menm kote n konn baze anba. Anben ok, pa gen danje, n ap pull up kounya. Alèz. Li ka fèt yon moman wi papa. Bon nèg sa yo m rele a frè m. Koul cho l kwit. Men pa gen cho. On fwa. Anben sa n ap fè menm? N ap al tcheke misye, m konn kot misye toujou baze menm. Anben n ap ann fè isit. Yeah, anba ann ale. Ou pa poze la toujou freo. Ou konnen. Yo, sa k gen menm? Depi talè w ap poze la menn. Wout n ap fè la, nou te fè l ansanm. Ou konnen menn, m ap fè ti repetisyon la. Monchè, mizik la pa ka strese w menn. Yo, mizik la bon tou, men ann ale menn, ann ale. Nèg la pa prale, pa fòse nèg la non. N ap fè wout nou menm. Ann ale monchè. Woy frè nou ye, ou konnen. Ann ale menn, ann ale monchè. Ann ale menn. Yo, ann ale. Bòs la men misye, bòs la. E misye sa? Wi. Retire chache a nan tèt li. Ke John sa sak pase ki fè m wè m wè m la? Li avè w map pale e menm. Sa fè bouch la vòlè mizik ou fin vòlè mizik. Ki mizik? Ki mizik? Silans! Ki mizik? Ou wè nan zòn nan m pa sitire ti vòlè. Ou konn sa trè byen. M aprann ke nèg la fin enspire mizik li epi w vòlè l. Sa k pase? Ki mizik m vòlè pou ou, Ke John? M ekri mizik mwen, pwojè m pou mwen, ou di mizik ou. Bon al lakay nèg la ou jwenn kay nèg la epi ki mizik li ladann. Ok, mande misye ki tit mizik li a. Silans! M ap pale. Ou wè la, ou gen de pawòl pou di m. Rapid, ou pa di m non ou konn sa k ap rive. Sa k pase menm? M pa konn sa k pase a, paske mizik pwojè m e pou mwen l ye, mizik mwen pou mwen. M tande yo di m vòlè mizik, m wè yo mennen m nan yon baz la, m pa konn poukisa. M pa konn poukisa. Sou bagay konsyans li baze. Mande misye, mande misye li menm ki tit mizik li a, m wè nan yon baz yo mennen m la, m pa konprann. Bon l baze sou konsyans lan pou w ap vòlè mizik. M ap vòlè mizik. Ki mizik la e pou ou li ye ke John? M pa t panse sa pou ou men, antanke yon nèg ki zanmi m e lè w te ka mennen m jodi a nan baz nèg. Poutèt afè m ankò. M pa gen pwoblèm non pou m mouri. Men yon sèl bagay m konnen m ap mouri pou afè m, pou pwojè m. Konprann? M pa gen pwoblèm pou m mouri paske m konnen depi m la pa gen soti pou mwen ankò e mouri l ye. M reziyen m. Silans! Sa w fin di a se dènye mo a. Se pa nan la twòp wi. Shit! What the fuck? Sa misye gen la? On vye rèv m fè la. Toujou ap fè vye rèv wi ou menm. Yo, ou pale de sa menn, mwen bèl mizik nan kay w la, fè m kado youn non frè m. Oh!